que esta estructura comercial que hemos defendido por más de cuatro décadas sea enajenada y pasar a mano de tres grandes empresarios. Queremos comercio, queremos seguir siendo dajaboneros, queremos seguir siendo fronterizos. Por eso decimos, comercio sí, puerto no. Tout kaka chat deyò, tout kaka chat yo pran lari. Komèsan dominiken yo, yo move konkon. Mesye, ou konn tande gèp panyòl, ebyen vrè gèp panyòl, se konnya gen gèp panyòl. Mesye yo move, pou ki rezon? Akoz de desizyon premye minis ayisyen an, Didier Fils-Aimé, li te siyen yon akò, ebyen pou kapab Alex Trading International ansanm avèk Evergreen Trading, ebyen pou yo vin pran kontwòl dwàn yo. Kisa mesye yo gen anba anba ki blese yo konsa? Kisa ki blese komèsan yo ki fè yon desizyon ki pran an Ayiti pou mete kontwòl nan dwàn Ayiti a, ebyen mesye yo santi yo tèlman blese, yo leze, ebyen mesye yo ap fè grèv, ebyen mesye yo ap fè manifestasyon, yo menm oze mande gouvènman dominiken an pou l frennen tout desizyon ebyen li ap pran ebyen pou nan sans sa pou kapab fasilite ebyen antrepriz sa yo mete an pratik ebyen bagay sa Ayiti. Emisyon Plis Verite, nou twouve nou nan vil Dahabon ki fè fwontyè avèk Wanament, nòdès peyi Dayiti. Nou twouve nou anfas legliz katolik ebyen Dahabon nan vil Dahabon. Ki misyon nou jounen jodi a? Misyon nou se ke nou vin asiste, nou vin kale de nawè nou pou nou wè, pou nou asiste premye mach k ap fèt kont akò premye minis ayisyen an, Didier Fils-Aimé, te siyen ansanm avèk 2 fim entènasyonal. Yonn se Evergreen Trading, lòt la se Alex Stewart International. 2 fim sa yo, yo genyen pou misyon gouvènman ayisyen an te anchaje yo pou pran kontwòl dwàn peyi Dayiti ansanm avèk tout fwontyè a. Kesyon w ap poze m toutswit, poukisa se premye mach k ap fèt kont desizyon sa a? Ebyen se dominiken k ap fè l, se komèsan dominiken k ap fè l. Paradoxe de la vie, gen yon tchaka, genyen yon twal arenye, genyen yon zòkòy, gen yon tchaka enfòmasyon. Dosye sa a, pou byen konprann li, se nan emisyon Plis Verite pou kapab byen konprann li. E rete la ansanm avèk nou, nou deplase, nou vin sur les lieux, nou pale avèk komèsan yo, nou gen tout lo enfòmasyon yo nan men nou e nou pral pataje yo ansanm avèk ou. Rete ansanm avèk nou. San sipriz pou ou menm, nan finisman ane pase a, Leta ayisyen ki gen nan tèt li Garry Didier Fils-Aimé, Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé, li siyen yon akò ansanm avèk 2 fim entènasyonal. Youn nan fim yo se Evergreen Trading, lòt fim lan se Alex Stewart. 2 fim sa yo, gouvènman ayisyen an siyen ansanm avèk yo, li ba yo misyon pou yo pran kontwòl ladwàn peyi Dayiti. Pou yo pran kontwòl ladwàn peyi Dayiti, men se pa kontwòl dwàn nan sèlman. Men yo gen misyon pou yo kapab pran kontwòl fwontyè a tout antye. Jounen jodi a gen gwo manifestasyon. Komèsan yo nan Sendomeng, sitou nan fwontyè Dabon ki se la yo prevwa yo pral kòmanse reyèlman mete an aplikasyon ebyen akò sa. Gouvènman, komèsan yo move konkonng, yo mobilize, yo pran lari, y ap fòse, yo di y ap fòse gouvènman dominiken an, y ap mande l pou prezidan Luis Abinader pou l frennen desizyon sa a, pou l anpeche ebyen akò sa a premye minis ayisyen an siyen an, pou l franse fòse l, pou l entèdi l, pou l anpeche akò sa a antre an aplikasyon. Ou poko konprann anyen nan anyen jiskaprezan nan sa m ap di w la. W ap di ki kesyon, kòman premye minis ayisyen an fè siyen yon akò epi pou komèsan dominiken ap mande pou prezidan dominiken an pou yo kapab frennen desizyon sa. Tande zanmi m ou nan plis verite, ou gen dwa pou byen konprann kisa bagay la ye. Gen yon tchaka, gen yon twal arenye, ebyen nan k ap bwase nan moman an la sou fwontyè a, ke sou zile a tout antye ant Ayiti e Sendomeng. Boujwa dominiken ansanm avèk boujwa ayisyen, yo gen yon bagay y ap aranje sou fwontyè a la, e m ba w garanti zanmi m, se sèl plis verite ki kapab ede w byen konprann kisa bagay la ye. Tande byen. Gouvènman ayisyen an, ane pase, nan finisman ane pase a, li siyen yon akò pou 542 milyon dola ameriken ansanm avèk 2 konpayi. Yo prezante l tankou se yon sèl konpayi paske yo antann yo, yo te antann yo pou yo te fè yon sèl pwopozisyon bay Leta ayisyen. De konpayi sa yo, gen yonn se yon konpayi ameriken li ye. Yon konpayi ameriken ki pa kreye twò lontan pase sa. Nan ane 2009, ebyen konpayi sa li te kreye. Kòman konpayi a rele? Li se Evergreen Trading. Evergreen Trading se yon konpayi ki pa kreye twò lontan nan ane 2009, ki genyen kòm misyon, baz li se New York City, li genyen kòm misyon li menm, ebyen nan tout kote li prezan, oubyen nan tout operasyon ke l genyen, li espesyalize l nan monte sistèm. Wi, nan sistèm operasyonèl, kèlkeswa biznis, kèlkeswa peyi, kèlkeswa sistèm ou bezwen monte an branl, ebyen Evergreen li espesyalize l nan sa. La, vrèman, pou ladwàn kapab fè travay li kòmsadwa, m ba w garanti e m tou anonse nou sa, komèsan ayisyen yo, ebyen Evergreen pral vini, li pral konekte DGI, li pral konekte l ansanm avèk ladwàn, li pral konekte l ansanm avèk tout lòt enstitisyon piblik yo, e m ba w garanti Evergreen pral pèmèt ke pa gen tranzaksyon ou fè an Ayiti, ebyen pou Leta ayisyen pa gen kontwòl tranzaksyon ke ou fè a. Men, sa pa sifi, paske Leta ayisyen konnen l, Evergreen konnen l tou. Ebyen chat konnen, rat konnen, barik mayi a rete la. Evergreen konnen pou l ka fè travay sa, ebyen fòk genyen kontwòl. Pou l gen kontwòl, li di li menm se pa li menm ki gen ekspètiz nan kontwòl la. Kiyès ki gen ekspètiz nan kontwòl la? Ebyen moun ki gen ekspètiz nan kontwòl, ki gen kapasite, ki gen kapasite teknolojik, ki gen dwòn, ki gen kamera, ki gen tout aparèy de siveyans, ki gen elikoptè, ki gen mwayen vrèman pou l asire l ke sistèm ke yo pral mete an branl lan, ebyen sistèm nan respekte, li aplike, ebyen moun ki gen ekspètiz sa a, ebyen son lòt konpayi, son konpayi anglè, byen antandi ki gen reprezantan l Ozetazini ki rele Alex Stewart International. Alex Stewart International la, yo menm sa yo fè, yo espesyalize yo nan kesyon sipèvizyon, enspeksyon, pote nan kesyon resevwa machandiz, nan kesyon evalyasyon, ebyen tout sistèm sa ki gen pou wè avèk operasyonalizasyon, ebyen yo menm yo espesyalize yo ladan. Kèlkeswa antrepriz ou genyen, depi ou bezwen mete bon kontwòl, ebyen ou mete nan sipèvizyon, ebyen yo menm yo espesyalize yo ladan, e yo tou vini ansanm avèk ansanm de sekirite ki gen pou wè ansanm avèk elikoptè, dwòn, satelit, tout kalite koze pou yo asire yo pa gen anyen menm ki breding. Paske si fwontyè a toujou rete jan l ye a, ebyen yo konnen menm si yo etabli bon sistèm an Ayiti, pa gen lajan k ap antre. Men, tout koze sa yo ap fèt, e sa yo pa janm di w ke emisyon Plis Verite vin ede w konprann se kisa l ye, se ke pou mesye yo kapab mete tout sistèm sa yo an branl, wa rèn nou yo, ebyen fòk yo gen sipò gouvènman dominiken. Gouvènman ayisyen an pou kont li pa ka mete sa yo an aplikasyon. Paske Ayiti avèk Sendomeng yo tou kole. Si youn ap bare, lòt la di li pap pwoteje w, ebyen w ap pran gòl kanmenm paske fwontyè a tèlman laj, ebyen fòk li gen sipò, ebyen lòt, tou lè de lòt pati a. Ebyen pou gouvènman ayisyen an, pou Evergreen Trading, pou Alex Stewart International, pou yo kapab fè bon rezilta, pou yo kapab bay Leta ayisyen rezilta ke y ap tann nan, se kisa l ye? Rezilta Leta ayisyen ap tann nan men yo, ebyen se mete bon jan sekirite, asire yo ke pa gen anyen ki pase sou fwontyè a san Leta ayisyen pa gen kontwòl li, asire yo ke kèlkeswa machandiz ki pase sou fwontyè a, pa gen kesyon afè kontrebann, ebyen tout lajan yo, tout machandiz ki antre sou fwontyè a, pa gen zam, pa gen lòt bagay ki ap pase sou fwontyè a, ke fwontyè a li sekirize, epi tout lajan ki dwe antre prensipalman nan pòch Leta, ebyen atravè fwontyè la, tout lajan sa yo, yo antre. Sa se sa Leta ayisyen egzije konpayi sa yo. Men konpayi sa yo pou yo fè travay yo, e Leta ayisyen konnen l, pou l kapab fè travay li, fòk li genyen sipò Leta dominiken. Nan sans sa, mesye yo, depi anvan menm Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé, ebyen li t al siyen avèk konpayi sa yo, ebyen li te deja genyen apwobasyon gouvènman dominiken an. Gouvènman dominiken an ki genyen nan tèt li Prezidan Luis Abinader, li te deja bay benediksyon l e nan tèt kole ansanm avèk gwo elit ekonomik lan nan peyi Sendomeng, ebyen yo te deja bay benediksyon yo, yo di yo menm yo pral sipòte inisyativ sa a paske yo gon dosye yo menm yo te bezwen rezoud nan fwontyè a depi lontan, yo pral pwofite de li menm. Ki dosye? Sa vin fè, sa gen plis pase 35 an, ebyen moun nan klas mwayèn avèk malere malerèz pye atè mete boujwa tou lè de kote nan zile a deyò nan biznis. Moun yo y ap fè biznis lan yon fason, kote biznis lan l ap fèt anba fil, kote biznis lan l ap fèt sou tèt, biznis lan l ap fèt sou ti bourèt, biznis lan ap fèt yon fason kote ni moun nan klas mwayèn, ni malere, ebyen kapab patisipe ladan. Ò, nou deja konnen, depi gwo mesye sa yo, yo wè yon aktivite, malere ka fè l, moun nan klas mwayèn ka fè l, yo menm otomatikman, yo deja konsidere l ke l pa atraktif pou yo ankò, paske moun sa yo, yo abitye ansanm avèk monopòl, tout kote yo rive, yo toujou swete ke se yo menm sèlman ki ap fonksyone. Depi plis pase 35 an, depi nan ane 90, avèk anbago 90, fwontyè a vin tounen paswa, pa gen yon vrè kontwòl, ebyen elit 2 peyi sa yo te vin pèdi kontwòl biznis lan. Nan moman an la, yo jwenn yon opòtinite istorik kote bò dominiken an, ebyen se yo menm ki gen pouvwa, bò Ayiti a, se yo menm ki gen pouvwa, ebyen yo antann yo, yo di yo pral mete lòd nan dezòd, y al siyen ansanm avèk konpayi sa yo. Bò dominiken an li menm, kounye a, gouvènman dominiken an li menm, pou l kapab fasilite Alex Stewart ansanm avèk Evergreen pou yo kapab fè travay Leta ayisyen te mande pou yo fè a, ebyen Leta dominiken li menm li gen yon ansanm de mezi li oblije pran. Li oblije pran yon ansanm de mezi pou l kapab konfòme l, ebyen pou l kapab fasilite, pou l kapab pèmèt moun sa yo yo fè travay yo ann Ayiti. Se ki mezi dominiken, gouvènman dominiken an pran? Ebyen gouvènman dominiken an li pran, li di ke li pral kreye sou tout liy fwontyè la, depi soti Pò de Manzanillo, li pase pa Dahabon, fwontyè avèk Wanament, al fini jis Ansapit. Li di sou tout liy fwontyè a, ebyen li pral kreye yon ansanm de lojistik ki rele e pò sèk. Pò sèk la, li pa lòt bagay, se yon seri de menm stil de dwàn nou konnen yo, men dwàn sa yo, yo pral bokou pli laj, yo gen yon ansanm de lòt sèvis, yo gen fasilite, ebyen yo pral bay plis sèvis. Yo pral pèmèt ke tout ekspòtasyon, tout machandiz ki prale vè Ayiti, se vò pò sa yo yo prale. Tout machandiz sa yo, yo prale vò pò sa yo, yo pral kreye a. Pou ki rezon? Se paske bò Ayiti a, ebyen yo gen de nouvo dwàn tou yo pral kreye, sa vin fè de dwàn yo pral pi bo bò Ayiti, sa vin fè ke, ebyen, p ap gen posibilite pou gen afè kesyon kontrebann, p ap gen kesyon anba anba, p ap gen kesyon machandiz pase nan tèt, machandiz nan ti bwouwèt, machandiz tout fason, machandiz lajounen, machandiz lannuit, ebyen, p ap gen posibilite sa yo ankò. Sa vin fè, ebyen, lefèt ke komèsan dominiken yo, yo menm, yo aprann ke ansanm de sèvis sa yo, ansanm de fasilite ke yo menm yo konn jwenn, ebyen, sou fwontyè a, akoz de enstalasyon de pò sèk sa yo ke gouvènman yo, Evergreen, ansanm avèk gouvènman ayisyen, gouvènman dominiken, yo tout yo dakò, yo di ke se nan fwontyè nò-ès peyi Dayiti, nan fwontyè Wanament, kole kole ansanm avèk zòn Fò Chiko depi, yo di se la yo pral enstale premye, ebyen, baz pò sèk yo, yo pral enstale bò dominiken, epi bò Ayiti a, yo pral enstale lòt dwàn tou pou yo kapab fè koneksyon an, pou yo kapab asire yo, ebyen, lè machandiz yo vini avèk destinasyon peyi Dayiti, p ap gen wout pa bwa, p ap gen anba anba, p ap gen pase machandiz sou tèt, p ap gen pase nan ti bwèt pou yo asire ke depi machandiz la vini destinasyon Ayiti, ebyen, li konekte de dwàn a dwàn, konsa, ebyen, Leta ayisyen pral gen plis fasilite, ebyen, pou l kapab antre plis taks, pral gen mwens posibilite de kontrebann e tout lòt operasyon. E komèsan dominiken yo menm, ki konprann jwèt la, ki konprann rapid rapid, ebyen, depi fòmalite sa fin etabli, yo menm ki genyen plis pase 35, 40 lane, ebyen, y ap viv de yon sètèn ilegalite, ebyen, sètèn ilegalite ki te toujou genyen, ebyen, nan biznis ki ap fèt sou fwontyè yo, yo deja konprann ke yo p ap gen fasilite sa ankò. Ò, se lefèt ke yo santi ke yo pral pèdi tout ilegalite ki te konn fèt, ebyen, se sa ki fè jounen jodi a, ebyen, yo te konvoke, yo rasanble, yo di y ap gonfle fòs yo, ebyen, y ap mande gouvènman dominiken an, ebyen, kesyon afè pò sèk ki pral konekte ansanm avèk pwojè Leta ayisyen genyen, ebyen, yo mande pou yo kapab kanpe tout bagay sa yo, yo di y ap kontinye pwoteste, y ap fè manifestasyon, y ap itilize tout mekanism, gen nan yo ki ale pi lwen, ki di yo pral antre nan kesyon koupe wout, eksetera, era, yo pral mete tout fòs yo sou tab la pou yo wè kòman yo pral fòse gouvènman dominiken an, ebyen, pou l kapab, ebyen, mande gouvènman ayisyen an oubyen frennen desizyon sa a, paske si dominiken pa kreye pò sèk yo, si dominiken pa bay fasilite pou konpayi entènasyonal sa yo, pou akò premye minis ayisyen an te siyen an antre an aplikasyon, akò sa yo p ap ka aplike. Akò sa yo pa ka aplike paske se 2 akò jimèl yo ye. Bò ayisyen an, premye minis ayisyen an, li siyen ansanm avèk mesye yo, men bò dominiken an gen lòt lojistik tou, elit ekonomik dominikèn nan, fòk li mete an plas de fason pou 2 enterè sa yo kapab vin konbine pou anpeche dezòmè malere malerèz, moun nan klas mwayèn ki te konn ap viv de sètèn ilegalite de jan ap fè biznis nan 35 dènye lane yo, depi nan ane 1990 avèk anbago ki te antre sou peyi Dayiti, ebyen pou yo kapab, ebyen mete moun sa yo deyò nan biznis. Fòk tou lè 2 konbine, e nan moman an la, etwal yo ankò yon fwa mwen di w, yo alinye sou fwontyè la. Èske komèsan yo ap arive ebyen, fòse gouvènman dominiken an pou l kapab tounen sou desizyon an. Èske Leta ayisyen genyen mwayen li menm pou l kapab pran kontwòl fwontyè a san l pa jwenn sipò La Repiblik Dominikèn? Tout kaka chat deyò, tout kaka chat yo pran lari. Komèsan dominiken yo, yo move kon kong. Mesye, ou konn tande gèp panyòl, ebyen vrè gèp panyòl, se konnya gen gèp panyòl. Mesye yo move, pou ki rezon? Akoz de desizyon premye minis ayisyen an, Didier Fils-Aimé, li te siyen yon akò, ebyen pou kapab Alex Trading International ansanm avèk Evergreen Trading, ebyen pou yo vin pran kontwòl dwàn yo. Kisa mesye yo gen anba anba ki blese yo konsa? Kisa ki blese komèsan yo ki fè yon desizyon ki pran an Ayiti pou mete kontwòl nan dwàn Ayiti a, ebyen mesye yo santi yo tèlman blese, yo leze, ebyen mesye yo ap fè grèv, ebyen mesye yo ap fè manifestasyon, yo menm oze mande gouvènman dominiken an pou l frennen tout desizyon ebyen li ap pran ebyen pou nan sans sa pou kapab fasilite ebyen antrepriz sa yo mete an pratik ebyen bagay sa Ayiti. Sekrè a se kisa l ye zanmi m? Sekrè a sa fè bon nonb de tan gon kantite lajan leta ayisyen te dwe pèsevwa ki pa parèt nan trezò piblik an Ayiti. Gon kantite lajan ladwàn an Ayiti te dwe resevwa ebyen dwàn sa l pa genyen. Se kisa l ye? Se ke daprè dènye akò Repiblik Dominikèn te siyen ansanm avèk Lèzetazini, RD, CAFTA, nan ane 2000, nan ane 2002, 2003 yo. Ebyen, akò sa te di tout machandiz ki soti Sendomeng ki prale Ayiti, ebyen, machandiz sa yo, ebyen, yo pa touche TCA sou yo. Lefèt ke yo pa touche TCA, sa vle di se ladwàn Ayiti ki ta dwe takse yo. Ò, yo menm, kisa ki vin fè, ki fè w wè mesye yo move kon kon konsa, se paske depi ale, depi lè sa, ebyen, pratik la, se kisa li ye? Se ke machandiz yo, yo sòti an Repiblik Dominikèn, destinasyon yo se Ayiti, yo repòte DGI Sendomeng ke machandiz sa yo, ebyen yo ale Ayiti, men sepandan machandiz sa yo, yo rete sou pwòp teritwa dominiken. Sa vin fè ke machandiz sa yo, yo vin pa peye TCA Sendomeng, men non plis tou, yo pa peye Ayiti. Sa vin fè diferans sa, moun ki vin rete ansanm avè l, se komèsan yo ki vin rete ansanm avè l. Se bagay sa ki vin fè w wè, jounen jodi a, lè mesye yo tande ke gouvènman ayisyen pral mete, pral kreye kondisyon sou fwontyè a, ebyen pou machandiz ki ale destinasyon Ayiti yo, ebyen reyèl efektivman pou yo ale Ayiti, ebyen mesye yo, yo move konkon, mesye yo, yo move pase kèp panyòl, ebyen yo motive, yo detèmine, y ap fè mobilizasyon, y ap fè pwotestasyon, yo kwè ke, ebyen fòk gouvènman dominiken an anpeche mezi sa li antre an aplikasyon. Men, se yon mezi vrèman fòk mwen di w, ebyen ki t ap se yon ansanm de pratik yo te genyen vrèman ki t ap fèt de fason ilegal. Paske pratik sa a li pa fèt sèlman ebyen pou machandiz ki pwodui Sendomeng avèk destinasyon Ayiti. Ou konnen sitiyasyon peyi Dayiti a vin fè, ebyen gen yon ansanm depi bon nonb de tan, machandiz, prensipal tranzit machandiz k ap rive Ayiti, anpil nan yo, se pa Repiblik Dominikèn yo pase. E lefèt ke yo pase pa Repiblik Dominikèn de tranzit, ebyen yo te dwe ale Ayiti dwat, men malerezman se byen konte mal kalkile. Yo sòti an Chin, yo sòti Japon, yo sòti an Azi, yo sòti nenpòt ki kote, la Turquie, ebyen yo pase an Repiblik Dominikèn avèk destinasyon Ayiti. Se sa wout la di, men reyalite a se ke yo pa janm rive Ayiti vre. Yo toujou rete an Repiblik Dominikèn, de lòt kote de la fwontyè, sou espas, nan zòn kote ou wè nou rive la, kote nou ye la, ebyen se la yo fann machandiz la myèt mòso e machandiz la yo chèche mil e yn fòmil, ebyen pou machandiz sa rive sou mache ayisyen san l pa pase nan dwàn Ayiti. E se lefèt ke yo konnen ke desizyon sa a, Leta ayisyen, ebyen lè mezi sa yo, lè 2 konpayi sa yo kòmanse antre an aplikasyon, lè bò dominiken an yo vin kreye lòt, ebyen m te kapab di w sa yo rele pò sèk yo, ebyen ki pral entèdi jan de pratik sa a, ebyen mesye yo move konkong, ebyen yo mande gouvènman dominiken an pou l kapab frennen jan de desizyon sa yo.